Mesye Nicolas ou Cap-Haïtien, e nan ki sikonstans? Se Université du Roi Henri Christophe ki fè de chwa m kòm parenn pwomosyon. Ou ka fè yon ti pale pli fò? Mesye Duvalier, ou ka fè yon ti pale pli fò? Mwen t ap di ke prezans mwen Okap se Université du Roi Henri Christophe, pwomosyon Henri Premier notaman, ki fè de chwa m kòm parenn pwomosyon li. Mesye Duvalier, ak ki zye ou wè sitiyasyon politik peyi a kounye a? Padon? Ak ki zye ou wè sitiyasyon politik peyi a kounye a? Sitiyasyon politik la? Peyi a, peyi a. Se yon katastwòf li ye. Kòman eksplike sa? Eksplike w sa dans la mesure où nou wè ke se sèlman des intérêts individuels k ap jere e nou poko janm gen yon gouvènman ki nome e bidjè 2019, 2020 poko janm vote, 2018, 2019 poko janm vote tou. Se yon katastwòf à l'échelle nationale du pays. Men èske w Ou gen des éléments de solution? Ou pwopoze yon bagay ou menm? Écoutez, ça c'est aux responsables et les dirigeants politiques de porter la solution. Ok, ou gen yon pwoblèm de déni de responsabilité, nou gen des dirigeants politiques qui sont là, qui en poste, ou konprann sa m di w la? Certains yo élu, d'autres non, men se yo menm ki pou pòte solisyon nan pwoblèm ke peyi a ap konfwonte yo. Antanke lidè politik, ki koreksyon ke ou prevwa pote? Ekoute, mwen menm mwen panse ke nou gen yon pwoblèm ayisyen, se sèl yon solisyon ayisyèn k ap kapab pote yon koreksyon nan pwoblèm ke n ap konfwonte yo. Solisyon ayisyèn nan? Men sepandan, se mete enterè endividyèl de kote pou nou chita ansanm, pou nou wè kijan nou ka pote yon solisyon ki kolektiv pou pwoblèm kolektif ke n ap viv yo. Men èske w deja prepare antanke lidè politik si gen eleksyon w ap kandida? Èske w deja prepare ekip ou? Bien sûr. Talè ou t ap mande m rezon prezans mwen la. Ok, m la pou antanke parenn yon pwomosyon, ou konprann? E sa se yon kesyon de jenès, de wòl jenès nan avni peyi a. E se pa yon kesyon de politik, ou konprann sa m di w la? E paske pa bliye ke an 2015, Ayiti siyen yon pwogram politik o sen dè Nasyon Zini ki rele les Objectifs de développement durable. Nou an 2019 jodi a, nou gen 11 an devan nou pou n ka atenn objektif sa yo. Nou an reta. Nou an reta. Ok? E m panse ke lajenès li menm li gen yon wòl primòdyal, li gen yon wòl kapital ke l kapab jwe nan atenn objektif de devlopman dirab sa yo. Ou ofri tèt ou kòm lidè lajenès pou kapab atenn objektif sa a? Non, monchè, ann pa fè l konsa. Ou pa ka ofri tèt ou kòm lidè. Sa se jenès la, jenès la avèk tout konsyans li k ap chwazi kiyès ki pou reprezante l. E a mon avi, se pa sèlman yon djòb yon grenn moun. Se yon afè de kolektif ke n ap pale, se yon travay dekip ki pou fèt. Se ansanm ke n ap kapab jwenn solisyon pou pwoblèm sa a. Mesye Duvalier, Franck Josué ba m yon ti tan non. Mesye Duvalier, gen anpil rimè ki ta va fè konprann ke ou ta va gen entansyon poze kandidati w a la prezidans pou 2022. Eske se konfime? Eske sa rete nan stad rimè deja? Sou ki pati politik ou prale? Eske ou gen yon baz politik, tou sa? Oubyen w ap pran eritaj papa w, gran papa w pou ta va. Cher ami, m regrèt sa, men m pa fonksyone sou zen, m pa fonksyone sou rimè ni sou Donk, èske w ka konfime ou enfime pou nou? M pa la pou m konfime ou enfime kwakseswa nan sans sa. Ok, mwen menm antanke jèn sitwayen, m konsène pa pwoblèm ke peyi ap konfwonte yo, w konprann sa m di w la? E se pa yon afè de Duvalier ou kwakseswa, se yon jèn menm jan avèk jèn sa yo ki la, w konprann sa m di w la? E mwen, mwen la pou nou wè kijan ansanm nou ka patisipe kolektivman a jwenn solisyon pou pwoblèm sa yo. Èske w chèche kontakte oubyen rankontre ansanm avèk lidè politik aktyèl yo, prezidan Jovenel? Èske nou pale deja sou sitiyasyon pèp peyi a? Men m panse ou ta sipoze okouran ke nou gentan rankontre avèk prezidan an, e nou chita avè l yon lè, li te envite yon sèten nonb de dirijan politik vin rankontre l pou nou ka pale de sèten pwoblèm ke peyi a ap konfwonte. Men ki pwopozisyon?